Mesye a dwe gen yon sèl madanm. Madanm nan tou gen yon sèl mari. Gen anpil moun k ap di, yon degouden pa sone, men nan maryaj fò l sone silvouplè. Bondye beni w legliz la. Amèn. Lapè Bondye avè w. Amèn. Ou pa ka agoch pou adwat an menm tan. Tande m! Lè w nan sans sa, gen maladi ou ka pot lakay la. Nou la. Fò nou fidèl. On sèl madanm, on sèl mari. Se sa k fè, tout moun ke w te genyen oparavan konn ap pale avè w, konn ba w bon ti pawòl, swa fi a oubyen mesye a konn ap pale avèk lòt fi, depi nou fin marye la, Se koupe sa sèk. On sèl madanm, on sèl mari. Sa se la fidelite. Fò nou fidèl. Bondye renmen moun ki fidèl. E Bondye rele nou pou nou fidèl. 1 Thessaloniciens chapitre 4, le verset 3 à 5, il dit, Ce que Dieu veut de vous, c'est votre sanctification. Ou pa ka agoch pou adwat. Si w soti fò madanm ou konn kote w ale. Si madanm nan soti, fò w konn kote l ale. Ou pa ka fè sa w vle. Nou ini nou pou nou viv ansanm. Pou n pran desizyon yo ansanm. Pou ke nou fè fanmiy lan pwogrese pou l ale vè lavan. Non sèlman nou pale de la fidelite, gon lòt pwen m ta renmen pale ladan ankò, devwa dasistans. Asistans, kot mwen wè asistans, m wè manje, m wè lajan, m wè vètman. Mesye a dwe travay di pou mete manje lakay la. Nou la avèm silvouplè? Amen. Mesye kap fè parese pa travay. Fò w travay, fò w leve di, tout sa w ka fè fò w fè l pou w ka pran swen fanmiy lan, pou w ka pran swen fanmiy lan, fwaye a. Gen fason ke w di l, li pa pwoblèm non. Men gen yon ton ke w di li blese l. Tout moun ka di, gade, de moun ka di menm pawòl. Men gen yon fason lòt la di l, li tiye lòt la. Bondye beni w legliz la. Se yon fason pou mari a konn kòman pou li pale ak madanm li. Pou madanm nan konn kòman pou li pale avèk mari l. Pafwa lè yo te renmen, yo te ti bijou. Pale byen. Pale byen. Ekri nan telefòn, bèl ti pawòl. Men kou yo fin marye, zèpon yo pouse. Silvouplè, mande pou zèpon yo pa pouse aprè maryaj la. Pou nou viv kon de ti pijon. Menm jan n te renmen an. Menm jan n konn pale nan telefòn nan. Pafwa y ap pale nan telefòn. Manman mèt la, papa mèt la, ou pa ka tande. Tèlman yo pale fen. Men lè yo fin marye, se wòch k ap voye, kout boutèy k ap voye, baton k ap voye. Silvouplè, kan tèks la di sa, m te di sa yo deja. Lè tèks la di nan Efezyen 5 vèsè 22 a kontinye, mari a se chèf mezon an, sa pa vle di se chèf bout baton non. Moun k ap bay kalòt non. Moun k ap bay kout pye non. M di chèf sa se moun k ap administre mezon an. Administre mezon kòman l ye? Se chèf avan li dòmi, fò l kontwole pou l wè si tout pòt yo fèmen. Nou la avè nou. Amen. Se chèf avan ay dòmi gade si tout timoun yo dòmi. Si tizè pa pran timoun deyò. Se chèf avan y sòti yo bliye kase w do li kite yon bagay sou tab la. Bondye beni nou. Amen. Fò y kite fò y te che pase nan jaden kòm se abitan nou ye. Fò ke li te koupe yon bannann oubyen yon vye pye tayo. Li met lakay la avan li pati. Se chèf konsa. Se pa chèf bout baton. Bondye beni nou. Bondye rele de nou tout moun ki marye yo pou yo viv byen, pou yo fè kè madanm yo kontan, pou. pou yo fè kè mari yo kontan. Gen pawòl. Si w ap fè parese menm se pi mal. Mesye a dwe travay di. Pou lè ke l ap sòti kite kay la, li pral nan travay, li pa kite kay la vid. M pa konn se nan jaden, ou pa gentan pase nan jaden, ou koupe bannann oubyen fouye yanm oubyen chèche bagay mete nan kay la. Si se lajan tou kite ti kòb. Bondye beni w legliz la. Dam lan tou ke mesye a deplase, men avan l deplase, fò w gentan bay yon ti bagay pou li manje. Pase dam lan gen, m pa konn a kèlè ou konn leve le maten, men resanm ke lè moun yo marye, yo leve pi bonè. E apre sa Denis. Fò w gentan leve pou w gentan ba w ti manje pou w ba mesye a de 6 è avan li sòti pou ke li gentan pran bagay. Menm si l pral nan jaden menm. Si li pa gentan pran, bon sa gen moun yo sitèlman alèz, yo konn rapousib mari yo nan jaden an. M ap pale, n ap pale. Se sa k fè yo pran madanm an nou. Yo pa fè devwa. Bondye beni. Yo rapousib mesye a nan jaden an. Pote ti manje, pote ti kafe, oubyen pote ti dlo. Sa yon ti jan bon, se pa vre? Se pa vre? Sa pèmèt nou viv alèz. I wè w renmen l tout bon. Paske tèks la sot di nou. Tande m wi, tèks la sot di m fò madanm lan respekte mari l. Fò l soumèt a mari l. Lè m di respè a soumèt la, se pa tout mo pou kanpe pou di mari w. Gen mo w di yon moun, li gen dezan, twazan, dizan, l ap brile l. Medam yo nou tande? A pa gen moun sa l vle jwenn li di w. Li pa bon. Sitou fi yo. Yo renmen di move pawòl yo di. Bondye beni nou. Amèn ni mesye yo, ni medam yo, nou pa dwe di moun nenpòt bagay. Gen pawòl ke w di moun li brile, li fè dizan ansanm avè l. Sa m ap di la a, li bon wi. Fò n konn jan pou n pale. Amen! Nou deklare o non di Pè e di Fis e di Sentespri, Jonel e Resiliel, mari e fanm. Mentnan nou gen Sè Andris k ap pase chante pou nou. Pa vre? Gason. Kot Sè Andris la? Gen lòt gwoup ankò? Gen reyon k rete? Si Sè Andris pa la, ann pran reyon. Sè Andris jis andan. Fi a parèt avèk yon pakèt. Mesye a di madanm nan maledve. Madanm nan di mesye a genyen fi. Lè m gen pwoblèm, lè nou san pwoblèm, se pou kè n kontan. Kè kontan, kè kontan, mesye dam, kè kontan. Kè kontan, mesye dam, kè kontan. Lè m gen pwoblèm, lè nou san pwoblèm, se pou kè n kontan. Lè nou san pwoblèm, se pou kè n kontan. Lè nou san manje, se pou kè n kontan. Lè nou san lajan, se pou kè n kontan. Papa kontan, pitit yo marye. Aprè de jou, fi a parèt avèk yon pakèt. Manman kontan, papa kontan, pitit yo marye. Aprè de jou, fi a parèt avèk yon pakèt. Mesye a di madanm nan maledve. Madanm nan di mesye a gen vi. Lè m gen pwoblèm, lè nou san pwoblèm, se pou kè n kontan. Lè nou san pwoblèm, se pou kè n kontan. Lè nou san pwoblèm, se pou kè n kontan. Kè kontan, mesye, kè kontan. Kè kontan, mesye, kè kontan. Lè n gen pwoblèm, lè nou san pwoblèm, se pou kè n kontan. Pwoblèm, se pou kè n kontan. Kè kontan. Kè kontan, mesye dam, kè kontan. Kè kontan, mesye dam, kè kontan. Lè m gen pwoblèm, lè nou san pwoblèm. Se nou de Dye de sa nan lè tou. Et nous appelle au rendez-vous. Ouais, c'est nom de Jésus, Jésus, béni soit-il. Jésus, oh merveilleux nom. Jésus, suprême ensemble, sois adoré. Ann nou priye ansanm. Seyè Etènèl, notre Dieu, Créateur Tout-Puissant, ke alyans sa yo, ke yo sèvi yon sans de fidélité, e nou mande w va beni alyans yo, Dye. Va beni moun sa yo pral marye a, chè Seyè, ke yo va rete fidèl. A chak lè yo va wè alyans sa yo, y a konnen angajman ke yo te fè pou yo rete fidèl, pou yo viv an amoni yonn avèk lòt, e pou yonn sipòte lòt, yonn konplete lòt. Seyè, m konte sou ou, Dye, ba w glwa, avè padon peche mwen. O non de Jezi. N ap avanse. Ok. Pa gen de mikwo. Lòt mikwo a pa bon. Frè Olivens. Frè Olivens. Gen lòt mikwo la. Lè vini pa si tèlman fò. Nou fè ti aranjman pou nou chanje sitiyasyon sa a. Men nou kofre, mezanmi, nou fè bak nou, mezanmi. Ann ale. Moi, je te prends pour ma femme et mon époux légitime. Je promets devant Dieu que je te garderai dès aujourd'hui, dans les bons et les mauvais jours, dans la prospérité, dans la détresse, dans la santé, dans la maladie. Je promets de t'aimer, de te chérir, jusqu'à ce que la mort nous sépare. Je le déclare solennellement. Fò lage men kounya. Kounya ou menm kenbe men dwat li. Pou pral repete sa m di w. Kenbe. Moi, je te prends pour mon mari et mon époux légitime. Je promets devant Dieu que je te garderai dès aujourd'hui, dans les bons et les mauvais jours, dans la prospérité, dans la détresse, dans la santé, dans la maladie. Je promets de t'aimer et te chérir jusqu'à ce que la mort nous sépare. Je le déclare solennellement. Alyans. E pou sa, pou sa. An nou priye pito. Degaje w, ban m fi a sèlman. Li la. N ap avanse. Ok. Pa gen de mikwo. Lòt mikwo a pa bon. Lòt frè Oligens. Lòt frè Oligens. Gon lòt mikwo la. Lè fini pa si tèlman fò. Nou fè ti aranjman pou nou chanje sitiyasyon sa a. E nou kofre, mezanmi, nou fè bak non, mezanmi. Ann ale. Moi, je te prends pour ma femme et mon époux légitime. Je promets devant Dieu que je te garderai dès aujourd'hui, dans les bons et les mauvais jours, dans la prospérité, dans la détresse, dans la santé, dans la maladie. Je promets de t'aimer, de te chérir, jusqu'à ce que la mort nous sépare. Je le déclare solennellement. Fò lage men kounya. Kounya ou menm kenbe men dwat li. Ou pral repete sa m di w. Kenbe. Moi, je te prends pour mon mari et mon époux légitime. Je promets devant Dieu que je te garderai dès aujourd'hui, dans les bons et les mauvais jours, dans la prospérité, dans la détresse, dans la santé, dans la maladie. Je promets de t'aimer et te chérir jusqu'à ce que la mort nous sépare. Je le déclare solennellement. Alyans. E pou sa, pou sa. An nou priye pito. Degaje w, ban m fi a sèlman. Li la. Li te wè sa pa t bon pou lòm ta viv pou kont li. Li te ba l yon parèy. Li te ba li yon fanm pou te vin ede li. Lòm te kontan daprè li. Li te jwenn parèy li. Lanmou pa gen limit. Lanmou pa gen limit. Li te fè chemen mwen. Si Bondye te kreye lanmou, Zwazo yo ap chante leswa. Syèl la ap leve. Sonje Jezi te di avèk disip li yo, li kòmandman se pou yonn renmen lòt. Lanmou pa gen limit, kite l fè chemen mwen. Si Bondye te kreye lanmou, se pou yonn renmen lòt. Ann bay lanmou yon chans, penetre nan fon kè. Paske. Si pa gen moun, kounye a m ka kontinye travay. Pa gen moun non? Ok. Monchè, Jovenel, fè yon ti gade dam nan menm. Moun isi a konn gade pou wè si se li. Yo konn chanje. Se li menm? Ah, ben, ok. Mentnan, ban m poze w kèk ti kesyon pou nou avanse. E, mesye Jovenel, Jovenel. Voulez-vous prendre mademoiselle Marcelienne Marcelin pour votre épouse et vivre avec elle selon l'ordonnance de Dieu dans le saint état du mariage? Wi, pas. Voulez-vous l'aimer, la chérir, l'honorer en tout temps et renoncer à toute autre femme? Voulez-vous attacher à elle seule tant que vous vivrez tout entier? Tout. Wi, pas. Ou konnen, li pa di non pou de bon. Ok. Que Dieu vous aide et vous sanctionne de bénir votre engagement. Mademoiselle. Un jour, fais ça. Voulez-vous prendre monsieur Jovenel pour votre époux et vivre avec lui selon l'ordonnance de Dieu dans le saint état du mariage? Wi, pastè. Tande, tande, tande. Voulez-vous lui obéir? Obéir. Obéir. Le servir, l'aimer, l'honorer en tout temps et en renonçant à tout autre homme. Voulez-vous attacher à lui seul quand vous vivrez tous les deux? Wi, pastè. Wi, pastè. Que Dieu vous entende, qu'il sanctionne et bénisse votre engagement. Yo di wi. Sa pa vle di ke pa gen moun la. Bon. Ban m fè yon ti avanse pi pre, wi. Kenbe men dwat. Kenbe men dwat.